Jimmy! Misye pa janm chita lakay li. Jimmy! Jimmy! Oh oh! Kòman sa pa wè? Ay, pa. Animal. Koze. Monchè, m vin pale yon bagay ansanm avè w la menm. Byenvini. Bon, sa va? A dat m ap tann ou la. Kote w ye la menm? A menm nan kafou 12 la, rive sou mwen vit non. Ebyen la m ye m pa wè w non menm. Kote w poste la? Ah, gade, fòk se apreche. Ah, ok, ok, m wè w. Gade, gade. Yeah. Oh, cheri. M ap tann ou lontan sa, wi. M fatige la, m mache twòp. Ah, ou pa t pran moto? Moto an anba l depoze m, mwen m panse anba w te ye. Kèt, bon, w te di kouzen w lan t ap vin depoze w, cheri. E anba l te depoze m, mwen m panse e anba ou te di m w ap vini. Rive non. Konsa w adrès difisil men. E poutan yon bagay ki vrèman izi wi. E tèt ou k twò di wi, se pa sa w t ap gentan rive lontan, e pa dat m kanpe la non. E vre. Oh gade. Yo, aprè sa sa k regle? Ah w konnen nèg poze, m ap mal pase nan mwen an. Kòman mal pase a menm? Ah ou pa gentan konnen, medam yo k ap ban m pwoblèm nan lè la, ap domine m menn, so twòp pwoblèm menn. Yo, sa vle di w ap met may sou Jenny poko bon toujou menn? Jan w wè l la wi. Ah monchè. Non men manzè di tou papa. Mwen t rale sèl la met atè ba li. Kòmsi makak wap fè wi. Ebyen sa wap fè? On misyon m pral baw la vwala. M ap prezante w gwo eskiz mwen paske m ale twò vit, m ale twò vit paske m pa felisite w. Felisite m pou kisa? Ou vrèman bèl. Anfèt, kòm toujou, ou toujou bèl. Wi. Menm nan rèv mwen, menm nan reyalite, m toujou wè w bèl. Ou konn wè m nan rèv ou? Oh, adje. E gwo bagay. Ou pa t ap twouve l enposib pou m pa t konn wè w nan rèv mwen? On moun kè m dezire, on moun kòmsi. Ok, depi w di m pa song. Ok, m tande sa yo twòp. Bon, jodi an, m ap konsidere l kòm pi gran jou nan vi m paske m pral jwenn yon repons nan men w. M ta swete tout sa w di yo la e sa. Dayè m pot repons lan pou ou. E ou pote l mwen pou sa w oblije ap fè m soufri konsa? W ap tann, w ap tann cheri, w ap tann. Ban m Di m pa oblije ba ou l kounya. Tande Julie. Poukisa w chwazi fè yon moun ki renmen w soufri? Pou m fè w soufri? Kòman moun fè moun soufri menm? Men, Julie, ban m di w. M ap konsidere w tankou kadyològ mwen. Kòmsi kè m an feblès, kè m malad, se ou m vle pou geri l. Ah bon? Ou konnen byen se pati kè a ou okipe? M pa t konn sa. Men, monchè, m fèt sou tou se yon kadyològ. Wi, kounya m konn sa, m pa t konn sa. Se de kè a pou w enterese, men kè m malad, cheri. Poukisa w oblije kite m ap soufri konsa? Hein? Enben, m pa di w m pot repons lan pou ou? Men cheri, ban m li, m pa kapab ankò. Ooh! Kay la fre men gade kòm, gade. Nèg pral kòmanse manje. Mezanmi. Kote sè w menm? Ki sè w? Kote sè w? M mande w kote. M wè l midi la. Li nan kabann li poko janm leve. Ey, anben, sa m te panse a e vre. Kisa? Ey, tout bon, paske, yo, bon, e pa fèt gen zam menm. Oh, oh, se rale zam sou mwen kareman, wi papa. Mwen menm ki pa konn nan kont a nèg nan zòn nan. Se rale zam sou mwen, wi baz. Ah, rale sou ou tou? Wi, wi. Bon, si ou Ti fi a e fanmi yon gason. Bon mwen ma e pa mwen manke manke m dega avè menn. Men Djoulie konprann mwen. Kòman w te vle m konprann ou? Ou ban m randevou men m vini. Ok ok Djoulie. Epi repons ou bezwen, w ap tann. E pa reponn m pa ta ka reponn ou. Men jèn gason kounye a yo m pa ka konprann yo. Tande, èske w pa kwè ke m renmen w? M pa, wi m kwè, men kòman m te ka di sa, m pa fin kwè. Kisa w vle m fè pou pwouve ke m renmen w? Bon, se paske m pa gentan pase okenn kote, m t ap tounen a bag la. M prèt pou m ba ou l. Wi, e toujou konsa, enben sa m pè a wi. Ou kwè w ap ban m tout pawòl sa yo, mete m alèz pou bagay sa yo. Kòm m fin renmen avè w, ou chanje. E m pa vle tou, èske m pa ta renmen w gon lòt mennaj, oubyen aprè w ap vin twonpe m? Djoulie, Mwen m pa vle bagay sa. Pou m pa ba w manti, m p ap di e premye eksperyans mwen nan bagay mennaj. Men Djoulie, ou se inik fi kòmsi m wè nan zye m, m wè nan, ki nan tèt mwen pou le moman aktyèl. Oh, Djoulie, poukisa m ap ba w manti? Bon, ok, men sa m ap fè pou ou ki senp. Men mwen aleprèv. Hein? Mete m aleprèv, cheri. Si w pa mete m aleprèv, ou p ap janm konn si m yon bon non. Ou p ap janm konn si m se yon chwazi non. Ou p ap janm konn si se mwen Bondye met sou wout ou, Djoulie. Sa w oblije ap fè tèt ou soufri pandan ke ou wè moun ou dezire a, moun k ap fè w santi w alèz la ankò. Djoulie, m ap pwomèt ou m p ap fè jalouzi. M pwomèt ou m p ap janm kite w. E sa lòt yo te konn fè? E sa yo te konn fè? Men Djoulie, ou pa ka konpare m a nenpòt moun, Djoulie. Dayè ou wè m se yon moun kòmsi ki diferan. De size, de langaj, m diferan de tout. Èske, ok, konbyen fwa ou jwenn yon moun ki menm wotè avè m? Ebyen cheri, se tout bagay mwen ki diferan. Fidelite m, tout bagay mwen diferan. M pa di w pa diferan non. Djoulie, tande byen, ma fidélité vient du Castro. Ah bon? Men wi, sa vle di ou konnen Fidel Castro. Mwen menm, m pa pitit Castro. Men fidelite m nan pran pati papa l la. Ok. E tout sa m vle w konprann wi, ou ap mete yon pakèt bagay nan tèt ou, kòmsi konnen m menm jan, m pa menm jan a lòt vakabon deyò yo. Te m di w yon bagay. Wi. Wè, si tout fwa, wi, m ta ba w repons lan jodi a. Ah, Djoulie. Jalouzi pa pou mwen paske m malad. Jamè, jamè. Nan bagay met moun sou stati, met pil fanm sou stati, sa pa pou mwen. Bwè pou dezòmè cheri, m p ap mete okenn fi sou stati. M ap gen kòd WhatsApp. Wi, w ap gen kòd WhatsApp. Poukisa w pran tout tan sa? Non, oh, cheri. Yon desizyon konsa, m pa ka. W ap gen pa m nan tou, m pa gen pwoblèm. Ah oh, non pa gen pwoblèm. Men m pa twò, li pa pwoblèm, fò w konfyans cheri. M pa, an kite, ba rezo sosyo sa yo e pwoblèm yo ye. Anfèt rezo sosyo. Kòman pwoblèm yo ye? Sa vle di m pa gen kòd WhatsApp ou? Cheri, bay rezo sosyal sa yo e pwoblèm yo ye. Ann pa rantre nan bagay sa yo. Konprann? Ann pa rantre nan lojik sa yo. Ann. Wè lè w kòmanse ap ban m pwoblèm. Kèt cheri, tande. Bon, se ok. Menm jan ou di wi pou tout bagay yo, lè m di w bagay kòd WhatsApp la epi w te di wi tou. Men cheri, n pa ka al pran rezo sosyo met nan relasyon nou cheri. Rezo sosyo yon pwazon li ye. Bon emisyon sa, se yon bagay pral byen bay mwen. Monchè m gon ti grenn la m bezwen jere. M rele Djouma man tou konnen. Djouma? Yeah. Frè, manzè ap banm ekip bagay, di m li gen mennaj, ekip sesi, ekip sela. Ki bagay li gen mennaj sa? Ou pa gen mennaj tou ou menm? Pa di l anyen non. Oh, ki bagay sa? E pa sa non, m genlè twò romantik, m met twòp ti bagay, peu de chose, bagay, e sa k fè l soti pou l distòt may mwen wi. Enben, sa n ap fè? N ap jere emisyon an men, lage emisyon an nan men m. Bon, m lage l nan men w deja e ou konn kòman w pral jere sa wi. Enben, ban m plis enfòmasyon de fanm nan menm. Kèt. Manzè w ka konnen l, li pa twò wo men. Li sexy bagay, men li pa twò wo. Rete. Ah! Ou pa ka fè mwen sa. M ap dòmi monchè. Sa k gen menm, sa k gen menm, pale non. Monchè gen kèk bagay m panse ou konnen yo deja men. Kisa monchè? E sè w li ye, ou konn kisa, ou konn sa e fache pou li. Kòman m konn sa e fache? E fache. Sa, ah pale byen monchè, sa m konprann w ap di m nan la a? Kòman, m pa konprann ki sin bagay se sa w ap fè la non. E fache ou fache li menm. Sa toujou. Kisa? An e sa fè Manoli sa pede kouche anndan sa lè sa la janm leve a? W ap gentan konnen. W ap fè Analiz! W ap fè travay.